Hello, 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 kòman nou ye chouchou m yo? Mwen pote yon ti vlog pou nou. But m gen lontan m pa pase sou chanèl la, but mwen deside pote yon ti vlog pou nou. Sa se zong mwen mwen ta pral fè. Sa se zong mwen mwen ta pral fè, timoun. Sa se mwen k ap fè ti foto. Kote m rive la, m mete yon vè, yon akrilik ki gen koulè wouj. M te bezwen yon mawon. Anfèt, jan nou wè l parèt la, se yon mawon fonse li ye. Lè m fin mete l, timoun, mwen wè m pa renmen l. M pa konn si nou renmen l, mwen wè m pa renmen l. Mwen deside retire l pou m mete yon lòt. M ap mete yon lòt koulè. Sa se, m gentan retire l la. M gentan retire lòt koulè a la, m mete yon lòt koulè. Timoun, nou pral wè rezilta. M mete yon woz, je crois. Yon woz, vwala. Vwala. Men koulè a, m pral fè yon ti dizay ladan. M pral mete yon ti blan. Ok, men fò n di m si l bèl wi, chouchou m yo. Èske l bèl, bebe m yo? Ann gade avè m. Y ap netwaye la. Netwaye. Zong nan bèl epi tou men an bèl tou. Mèt men an gen bèl men. Pa vre, timoun? Vwala. Men ong lan. Men men an bèl, zong nan bèl. Gen bèl ti men. Mwen gentan fini la. Bon, m prale lakay mwen kounya. M prale lakay mwen, m ap fè ti videyo. M poko ka jwenn taksi, timoun. M ap tann taksi, m poko ka jwenn taksi. M fè ti enteresant nan videyo a. Vwala, vwala. But sa se, jodi a m fè ti vlog sa pandan m pral penyen. M tou kole l ansanm paske m te wè lòt lan te twò kout. Sa e mwen menm ki fenk leve. Gade. Hi! Lè m wè je m plen si. Wouy, m sezi. Wou, m bouche figi m. M pa t wè sa. Sa e mwen menm ki gentan fin met rad. Epi m ap pran lawout pou m ale nan studio a. M fè ti mache, sa se mwen menm k ap montre nou jan m ye pi byen. Sa se mwen menm, timoun. Nan machin, m ale, but m rive la, m rive devan studio a, bon, m montre nou ki bò m t al penyen, se Guil Hair. Si nou bezwen pran bon sèvis, m garanti nou sa. Monte nan Guil Hair, bon bagay. Bon ti sèvis, menm si w nan vil la, menm si ou nenpòt kote a, depi w vin pran sèvis sa, ou p ap regrèt. Sa se mwen menm k ap fè ti videyo, k ap fè ti enteresant anndan studio a. K ap fè ti enteresant. M bliye si kat elektoral mwen dèyè pòch telefòn nan. M toujou mete l ladan paske whatever kote m prale a pou m pa gen okenn pwoblèm. Paske enkoni lage nan tout peyi a, pa gen pwoblèm. Sa se mwen menm avèk ti kouri m. But yo te refè ti kouri a paske ti kouri a pa t bon. Sa se mwen menm k ap mete bone. Madam nan ap mete bone pou mwen. Dèyè m nan. Mete bone, tèt la gwo, mezanmi. Grann vin di m tèt mwen gwo, paske m gentan wè tèt la gwo. Ok, sa se mwen m fin mete bone a, m mete kòl la, m ap tann kòl lan sèch. Pou yo koupe bone a. M genlè konn, m genlè fò, m genlè konn metrize. M te tèlman grangou, m ap manje yon ti bonbon. M te sot lakay mwen a ti bonbon sa. M ap manje ti bonbon an. Alò, grann nan fin koupe l. Yo wè, li te mal koupe, yo mete yon lòt, wi. Sa e mwen menm ki gentan koule cheve a la. Y ap travay, y ap travay. Y ap travay, timoun. Sa e mwen menm ankò. Toujou mwen. K ap fè ti videyo pou nou, bebe m yo. Mwen renmen fanatik mwen yo anpil, m di m gen anpil tan m pa poste sou chanèl la. Bon, m fè ti vlog sa pou nou, m panse ke n ap renmen l. Si n renmen l, vin di m si nou renmen l nan kòmantè a. Ok la, mwen fini, pipi, vwala, vwala, men cheri nou an, men bebe nou an. Ya, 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 men bote an, men bote an, pow, pow, pow. Bye bye, timoun. Vlog la pa t anpil, m te di nou sa. Bye bye, bizou, mwa.